touche Jean Ismaël Valestin. M di tout moun m pa pè kenn moun. M respekte tout moun, men m pa pè kenn moun nan la Repiblik. Mwen deside pa dòmi avèk sa k pase jodi a nan lotèl Royal Oasis ke m pran trè o serye e m konfime apèl de solidarite anpil moun fè avèk mwen paske n pale de dosye chèk manman senatè Youri Latortue ap touche. Boukante lapawòl. Senatè Youri Latortue jodi a sot nan yon rankont Otèl Royal Oasis avèk plizyè pèsonalite. Se vre, lè l ap soti a li soti li menm sèl. M p ap di kiyès ki te nan rankont lan. M gen rezon k fè m p ap di ak kiyès l al chita men m te wè tout moun yo. Mwen chita m ap pale avèk Ernst Mezamour sou yon tab nan rantre lotèl Royal Oasis. Senatè a voye men. Li soti, li voye men. Lè je l tonbe nan je m, li di si m te wè se ou menm m pa t ap salye w paske w se yon vagabon. Oke. Lè l wè se mwen, li di si m te wè se ou menm, mwen pa t ap salye w paske w se yon vagabon. Senatè Youri Latortue di Jean Ismaël Valestin, mwen chita avèk ou nan lotèl Royal Oasis. Devan moun l ap di sa yo, te gen Fanfan Tibòt, Yves Joseph, Fanfan Tibòt de Tabou Combo, Choubou de Tabou Combo, ak anpil lòt moun ke m pa rekonèt tou. M pa gen non yo, men Mèt Ipolit ki te nan Boukante Lapawòl, li te la tou. Li viv sèn nan, Ernst Mezamour viv li tou. Gen anpil lòt moun ki te nan espas la ki viv li. M ta pral reponn senatè a. Lè l ap pale, gon moun ki di l pe, li di se nèg Gonayiv ki la. Men m ta pral reponn senatè a pou m di l se nèg Laplèn Dinò ki la. M ta pral reponn li pou m di se m se Jean Ismaël Valestin, m soti Laplèn Dinò. Boukante lapawòl. Men gon moun ki di m pa reponn, inyore l. Kòm se yon moun ki renmen tande granmoun, m inyore l, m pa reponn li. M ta pral reponn li tou. M ta pral reponn li kon de granmoun m t ap reponn li. E m t ap fè senatè a konnen tout sa l konnen yo m konnen yo tou. E pa lekòl li ale pou l aprann yo. M t ap fè l konnen tout sa l konnen yo m konnen yo tou. Ba li bon love a. Li di m, li trete m de vagabon paske tou senpleman li te chita avè m nan lotèl Royal Oasis ke m te eksplike yè swa. Si gen yon enfòmasyon, pataje l avè l. Sa vle di chèk la, m t ap parèt pi bon moun pou senatè Youri Latortue si m te rele m te di Sena, sa w konnen de chèk sa a? Sètènman, li ta pral eseye fè yon jan pou l te fèmen bouch Jean Ismaël Valestin. Pou n te toufe enfòmasyon an. Se sa, si gen pi gwo peche ke mwen fè, se paske m pale de chèk la. Li di tou, m chwazi detwi l pou yon bagay ki pa verite. Men m jwenn de moun k ap, m ap gade atravè lè rezo sosyo, gen de moun k ap eseye pote eksplikasyon de chèk la. Li di Jovenel Moïse peye m yon ti kòb pou m detwi l. M ap di senatè a, andeyò, granmoun yo toujou renmen di vòlè pa janm vle wè vòlè. Men m pa yon vòlè. M pa yon moun ki moneye pa pèsonn lè m nan boukante lapawòl. Senatè a konnen lè l di Jovenel Moïse ban m yon ti kòb, li konn sa l ap di a trè byen. Paske ase souvan yo rele l 30 pousan. Ase souvan yo rele Youri Latortue 30 pousan. A chak fwa pou l pote yon dosye, li toujou, yo toujou, yo toujou wè an Youri Latortue se yon moun ki renmen pran kòb nan men moun. Petèt, byen konte mal kalkile, li ka wè Jean Ismaël Valestin. Li ka gade tèt li epi l tou di Jean Ismaël Valestin, se menm jan l ye avè l. M pa menm jan avè w. E m konn kòb anpil, anpil, anpil. Si m t ap pran lajan nan men Jovenel, m pa t ap pran ti kòb. Ok? M pa t ap pran ti kòb. M pa t ap pran ti kòb nan men Jovenel. M t ap pran gwo lajan. Paske m konn kòb. M konn sa yo fè ak kòb. Ou konprann? E si m t ap pran kòb nan men Jovenel Moïse, Monsieur le sénateur Latortue, m t ap pran kòb pou m te fè byen a peyi a. Ede sila k pa kapab, sa k pa ka ale lekòl. Menm jan m te fè l la a pou fèt dèmen an, 53 000 dola ayisyen pataje avèk manman nou konnen k pa jou fèt dèmen lan, yo pa t ap ka manje yon poul. Men boukante lapawòl te fasilite 53 manman. E m tèlman te gen moun ki rele m, m vle kwè m t ale nan pòch mwen. Èske m pa t ale odela de 53? Kòm moun ki t ap finanse manman yo, se 53 manman, li te bay 53 000 dola pou 53 manman. Men afòs m gen moun ki te rele mwen tou, m te oblije sèvi avèk lòt moun. Radio Mega. M pa janm moneye pa kenn moun. M pa janm moneye pa pèsonn moun sou latè beni. M toujou renmen fè byen pou peyi m paske m renmen Ayiti. M pap janm rive yon kote pou m ap kraze Okap Ayisyen. M pap janm rive yon kote si Laplèn Dinò gen byen pou m ap detwi Laplèn Dinò. Paske m se yon sitwayen ayisyen. M pap janm rive yon kote pou m ap kraze Ayiti pou enterè pèsonèl pa m. Paske m renmen Ayiti. M pap janm rive yon kote m fè sa. Radio Mega. M pap janm rive yon kote m fè sa. M konnen w fè. M fè anpil. M konnen w konnen w pa jwe senatè. Men w rive sou dènye moun nan. Ou rive sou dènye moun e move moun nan. Radio Mega. Ou rive sou dènye e move moun. M konnen gen anpil moun ki pè w. Depi yo tande Youri Latortue yo pè. Mwen Jean Ismaël Valestin w rive sou dènye moun nan. Si w panse w ka entimide m. Si w panse w ka fè m fè bak. Ba li bon love a. Ba li bon love a. Monsieur le sénateur de Latortue. Ou se yon nèg m kwè ki kwè nan liv anpil, ki kwè nan dwa w anpil. Si w estime m fè manti, trennen m lajistis pou difamasyon. Radio Mega. Depi w estime m fè m fè manti sou do manman w, rele m lajistis pou manti m fè. Men jisteman, jodi a Jovenel Moïse peye m pou m detwi w, men lè w t ap sipòte Jovenel Moïse, mwen m te nan Moïse Jean Charles. Ok, m t ap sipòte Moïse Jean Charles lè sa a. Sa vle di, m pa konnen kisa n genyen. M pa konnen kisa n genyen. Sa vle di, repwòch n ap fè Jovenel Moïse la, mwen menm jodi a m pa patisipe ladan. Guerrier Henry te nan Eric Jean Baptiste. M pa konn si petèt nou menm nou te wè danje a pou peyi a. M pa konnen non èske èske nou te wè danje a pou peyi a ki fè nou te fè chwa sa. Videyo Senmak la la wi senatè. Videyo Senmak la la kote w ap venere Jovenel Moïse wi. Yo sezi men zizirit, zizirit pi rèd wi. Ti videyo Senmak la la senatè. Ti videyo Senmak la la onorab. Youri Latortue. Mwen di nou anpil moun ki te la. Lè senatè a reyaji konsa. E mwen vin konfime ansanm moun k ap pale avèk mwen maten an, si senatè a te kwaze avèk mwen a de sa k te ka rive, reyaksyon l, li vle di sa l vle di a. Men, m pa satisfè ditou de Youri Latortue. M pa satisfè de Youri Latortue kòmsi lasosyete ap vann jan yo konn ap vann Youri Latortue a kòmsi sa fè Youri Latortue demoralize. Kòmsi sa fè w demoralize. Sa wi. M pa satisfè menm menm. M pa satisfè ditou, ditou de senatè Latortue. Sa a fè w demoralize? Men si n fè manti, al lajistis. Y ap ekri fòmèlman, y ap mande bann sonò, y ap mande emisyon an. Epi trennen m lajistis. Paske ou toujou renmen lave imaj ou. M raple m gen yon moun ou te trennen lajistis paske ou te di ou te nan dwòg. M kwè ou ki te genyen pwosè a. Fè sa tou. Fè l tou. Ou ka fè l wi. Paske m konnen w bon nan sa. Ou bon ladan. M pran menas yo trè oserye pou sa yo ye a. M pran yo se an fonksyon de reyaksyon senatè a. M pran yo trè oserye. Paske Youri Latortue vle di sa l vle di a. Ok, m pa gen tout, m pa gen detay non m pral bay. Li vle di sa l vle di a. Men mwen di nou, erezman m te chita nan lakou otèl Royal Oasis la m t ap pale avèk Ernst Mezamour, espas la te gen limyè. Espas la te gen moun. Ou imajine m, m te se nan koridò m te kwaze avèk, senatè a te kwaze avèk mwen. Nou imajine nou? M pa t panse senatè a t ap parèt agresif konsa. Pou yon verite. Pou yon verite. Pou yon verite. Ki sa k deranje nan sa? Paske m pa t di w, senatè, sa w panse de chèk sa a? Boukante lapawòl. Men nou pa fè enfòmasyon. Nou pa fè enfòmasyon. M raple m te vin la, m te di, a, Senatè Youri Latortue rate yon gwo okazyon nan lavi l pou l te vin pi gwo lidè ayisyen peyi a te ka konnen lè yo te konvoke l pou l t al devan ULCC. Pou l t al devan ULCC, epi tout dezòd sa yo fè. Yon nèg ki t ap mennen batay kont kòripsyon. Kounye a gen yon antite k rele w, se avèk anpil plezi pou w te desann. Avèk anpil plezi, anpil kouraj pou t al reponn kesyon ULCC. Ok? Bon, se ak fasilite pou yon moun jodi a trete w de vagabon. E mo k pi fasil la, se di w pran lajan. Paske nèg la konn tèt li, pa gen anyen l fè. Pa gen anyen l fè, li pa fè l nan enterè peyi l. Li fè l an fonksyon de enterè pa l. An fonksyon de sa k nan men l. E konsa l fè l. Li fè l an fonksyon de sa k nan men l. Jiskaprezan gen de moun n ap mande jistis pou yo. Antoine Izmery, y ap mande jistis pou li, senatè. Mèt Dorval, senatè, y ap mande jistis pou li. Jean Dominique, y ap mande jistis pou li. Brignol Lindor, y ap mande jistis pou li. Humm Vladimir Legagneur pa janm gen nouvèl li. Bali bon love a. Pa janm gen nouvèl Vladimir Legagneur. Hein? Néhémie Joseph nan Pòdepè, yo pa janm gen nouvèl li. Men tout moun sa yo, yon fason oubyen yon lòt, yo t ap fè travay yo. Yo t ap fè travay yo avèk konsyans yo. Yo t ap fè travay yo avèk jan yo konprann reyalite a. Antoine Izméry, senatè, t ap fè travay li. Senatè Mèt Dorval t ap fè travay li. Néhémie Joseph t ap fè travay li, korespondan Radyo Mega nan ba Plato Santral. Vladimir Legagneur t al fè travay li kòm jounalis. Jouk jounen jodi a w pa jwenn li. Jean Ismaël Valestin, li ankò vivan. E mwen vivan pou anpil tan. M ap kontinye fè travay mwen. Mwen vivan pou anpil, mwen ankò vivan e mwen vivan pou anpil tan. M ap kontinye fè travay la. Senatè a petèt panse se sèl li k deranje nan kesyon moun k ap itilize swa me manman, madanm, mennaj pou bay kontra nan leta. Men gen lòt depite, gen lòt senatè, dosye yo ap vini. Ki fè sa anpil. Paske yo peye sekirite pou yo. Yo pa chwazi bon moun ki te nan kanpay la avè yo. Men yo fon ti fanmi. Plezi a pito fè kòb la. Mwen la. Mwen la. Hein? Mwen la. Mwen la. Ok? Mwen la e m ap toujou la. M ap toujou la. M ap toujou la. Lè Bondye rele m nan, e lè sa m prale. Ok? Lè Bondye rele m nan, e lè sa m prale, m ap toujou la, e m ap toujou la. M ap toujou la. M ap toujou la. Senatè. M pap janm.